Jovenel ap viv avèk yon grann pè. Yon prezidan pa gen dwa pè. E la m rejwenn François Duvalier. Lè m ap eseye kreye nouvèl richès epi kounye a l envesti 1 milyon dola pou l anpeche 100 mil dola m nan grandi. Sa ka fèt? Oh! Bon, nèg la gen 30 milyon dola, epi ou menm ou gon 100 mil dola nan men w, w ap goumen pou wè si ou pa konn tande sa k rele monopòl la. Ou pa gen dwa achte diri, ou pa gen dwa achte bwa, ou pa gen dwa achte fè, ou pa gen dwa. Sa vle di li monopolize tout sa k ka rantabilize. Men m konn tande pawòl sa yo, Jacques Sauveur Jean, kesyon monopòl la an Ayiti, se yon gwoup ki kòmande diri. Nòmalman. Donk, yo vre wi. Yo vre. Yo vre wi. Ou pa ka chanje yo non. Si w vle chanje yo, se gade w gade w wè w rantre nan yon lojik epi w gade w wè se anfas gang ou ye, ou pa ka deplase, anlèvman, kidnaping, tiri, bagay tèt chaje epi lè l fin ankò. Dayè, nèg ki nan pozisyon ki o sèvis de sistèm nou yo, ce sont des commandeurs. Et ce sont des mauvais commandeurs. De nèg k ap leve frèt yo men wotè epi ki frape l fò vre. Direktè dwàn nan peyi isi. Pou yon nèg direktè dwàn nan peyi isi. M ta renmen konn, pou direktè dwàn, kouman pou fè direktè dwàn. Al kesyone sa pou al chèche konnen nan tout direktè dwàn ki nome depi syèk e dè syèk yo, kiyès ki referanse yo. Se tankou m ta di w, ou ta pran Dracula, ou mete l prezidan Lakwa Wouj. Dracula. Pou bwè san. Ki bwè san epi ou mete l prezidan Lakwa Wouj. E sa wi. Reyalite a, se sa li ye. E sa li ye wi, nan dwàn peyi Dayiti. Men sa k fè l pa ka chanje? Paske kòmandè yo mete a, yo mete l avèk yon objektif fiks e avèk de règ byen defini. Li p ap fè 3 mwa, ni 6 mwa si l pa respekte done sistèm nan. Paske l'héritier du système di l, e m ba w vat ou pou prezidan pou w vin nome direktè dwàn ou jan w vle. Gen de prezidan, ou wè gouvènman ap fòme yon seri de bagay, yon seri de pòs de direksyon, fò prezidan kite yo, paske yo pral, paske moun ki pou la yo, se pa de moun nenpòt ki jan. Se de moun ki travay pou sistèm nan. Yo pa inisye, yo pa entegre sistèm, ce sont des soldats du système, ce sont des sentinelles du système. Èske tout prezidan oblije respekte règ sa a? Men se sa ke m ap eksplike w la wi. Leta, kite m montre w. Sistèm nan gwosè sa, Leta gwosè sa, gouvènman an gwosè sa. Vle di se sistèm nan ki tout jwèt la, menm si w wè se li ki gen mwens moun. Èske yon prezidan pa ka deside chanje l? Dabò, en refusant le financement. Ou pa konn sa k ap rive l? Premyèman, li p ap ka prezidan. Se sa k fè w wè Jovenel fè tout tan sa an kanpay. Paske li se yon tèt di k ap vin eksplike nèg yo l konprann bagay la, paske li te nan chanm de komès, li konnen nèg yo, li di si dat. Donk, lè l fè tout tan sa an kanpay, se yon fason pou yo kondisyone l. Lè yo fin kondisyone l, kounye a l prezidan, li twouve mwayen pran mikwo pou l ap vin eksplike peyi a gen 5 gwo pwoblèm. Koripsyon. Yo di, o, sa k pase misye la? Apre sa, ou gade w wè y ap fè mayo, yo di aba li. Men se menm nèg ki te finanse l yo, se Reginald ki te fè plis mayo, wi. Pou di fò Jovenel ale. Paske Jovenel, e sa k fè anpil moun pa konprann, lè m di le départ de Jovenel n'est pas synonyme de solution. Paske Jovenel pou kont pa l, en tant que chef d'État, eskize m si misye ka mal konprann mwen, il n'a même pas le droit d'avoir une vision de chef d'État, non. C'est le système ki pou enpoze l une vision. E mentnan, pou l fè gouvènman, yonn nan pwoblèm ki Lapin genyen, depi lè Lapin, Lapin se frè m. Men gade byen pou wè jan m te entèvni sou Lapin, m konnen l pa t ap pase. Paske se premye fwa yon prezidan debake yon maten epi l chwazi yon premye minis, kankou m ta di w se yon Maradona k ap kouri fè yon gòl. Epi yo di l kote l prale? Kote l prale? Nèg yo di l sa. Kote l prale? Epi ou wè palman an kraze, chèz ap kraze. Nèg ou wè k ap kraze chèz yo, k ap ale, se pa ede inosan. Palmantè yo pa gen responsabilite yo ladan l. Ou panse 4 palmantè ta kapab anpeche 25 fonksyone vre? Donk nou pran fòm vaz lan kareman. E pa nou pran fòm vaz lan, ou pa ka. Anndan lakou a gen dèzòm ame, si w fè mwend dè choz ou ka sòti. W ap rantre nan palman an dayè yo eksplike w kiyès yo ye. Zam ap tototototototo, w ap rantre, w ap sòti, zam ap totototototo, anndan ou wè nèg la ap kraze chèz la. Ou pa konn sa, ou pran nan toubiyon. Lè w pran nan tònad, lè w pran nan tònad, ou pa mèt tèt ou ankò, se lè yo lage w atè kounye a w ap di, o, si w vivan, w vivan, si w mouri, w mouri. Se tònad li ye. Tònad politik yo kreye a, se pou mete a lechèk Kòman ou fè pèmèt ou a pral fè premye minis pa sipriz lè w sòti nan jan Ceará an, epi pou w vin di m w ap vin ban m, ou pran yon nèg ki direktè, Lapin gen tout eksperyans li nan Leta a, sèt, men m ap di w direktè de la boîte, epi minis, ba, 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 epi. Donk, ou panse ke Lapin ta pral reprezante yon menas pou. Evidaman. Paske se yon estrateji enpwovize. Se yon enpwovizasyon ke Jovenel al pou l fè. Pou l wè si l ta ka sove ce qui peut être sauvé, paske Jovenel ap viv avèk yon grann pè. Yon prezidan pa gen dwa pè. E la m rejwenn François Duvalier. Nan sèten ka, eskize m, paske m konnen l fè anpil viktim, m pa vle pran pozisyon de François. Men François di w li menm li pa pè. E ou k pou pè. Apwoche l byen. Men, prezidan Jovenel, antanke nèg ki pa leve nan, ki pa gen kilti de tiye a, li nan yon sitiyasyon kote ke pou l fè adwat fò l gade, pou l fè agoch fò l gade. Lè yon prezidan pral yon kote, depi l di men wout li, se netwaye yo devan l. Depi l di kote l prale, e devan l pou netwaye, l pa gen pou l ap gade ankò. Men ou gade byen, ou wè, misye ap pran prekosyon, paske yo ka fè Ayiti pran yon ben de san nan men l la, e nou prèske rive ladan l. Paske gade byen pou w wè, gen 3 gouvènman, yon gouvènman ki fanatik, ki pa nome anndan zòn nan, nan palè a, ki kont Lapin, yon lòt gouvènman ke Jovenel te nome, ki se gouvènman Lapin an, yon lòt gouvènman ankò ki nome pou ranplase Lapin. Gen 3 gouvènman la. 3 gouvènman la. Yonn pa lejitim, yonn pa legal, paske yonn poko pase devan palman, yonn pa ka pase devan palman, yon lòt ankò. Gon bagay k ap pase nan peyi a la. Mwen gen lenpresyon ke Ayisyen tèlman se yon pèp ki solid, il y a plus de mal que de peur. Mwen pa wè reflete nan figi moun k ap viv yo otan d'inquiétude que de mal ke m konstate. Selon ou menm, nou ta sipoze plis pè? Epi, nou ta sipoze ap kriye 24 sou 24, paske nou nan yon sitiyasyon, lè yo ta wè pa gen dlo nan je nou, se pou yo ta di, oh, ki mirak yo p ap kriye? Epi m wè nèg ap danse, m wè nèg ap ri. Nou nan yon sitiyasyon grav la. Men ki pa pèdi, ke nou ka rezoud. Twò ta pou dezespere, puisqu'on est déjà ladan. Ce qu'il faut faire, étant donné que ni moun ki nan sistèm nan, ou gade l, y ap pale de li menm, ke sistèm nan gon pwoblèm. Une fois yo enonse sa, sa vle di gon prise de conscience. Ni viktim yo, k ap viktim de sistèm nan, ap di kèk sistèm nan. Donk, ou gon chans pou lanse sa k rele yon konvèsasyon, yon dyalòg. Men, il faut ke w trè veyatif. Il faut ke w trè atantif, paske ou pa ka fè chanjman d'objectif de sistèm nan san les héritiers du système, ni ou pa ka fè l tou san les victimes du système. Pou w selektif, pou w ka chwazi ceux qui sont plus lucides, paske mwen menm mwen jwenn avèk des mulâtres ki di m, écoutez, on est prêt à changer cette situation, paske yo gen nan yo k fatige. Gade pou w wè nèg yo gen biznis yo, epi yo oblije mete yon gwo miray. Ils sont fatigués. Nèg la te gen yon ti miray byen pwòp avèk ti vit, ti vè, l oblije mete yon, li pa menm met vit ankò, l oblije met tòl. Sa vle di ke y en a qui sont complètement fatigués avec la situation. Men a quel pourcentage d'après ou menm? À une forte pourcentage. À une plus forte pourcentage ke w ta panse. Ki fatige? À près de 60%. Anben, pwoblèm nan deja rezoud. Pwoblèm nan prèske rezoud, men mentnan il faut avoir un président en tant que chef d'État intelligent, pouvant. Ba misye yon konsiltasyon la. Kiyès, Jovenel? Wi, dirèk, dirèk. Jovenel pa ka tande m. Si se mwen l t ap tande lontan l sòti. Men ou kwè nou se nèg menm rejyon? Gade, moun pa m, men zòrèy li pa mwen. Si se mwen l t ap tande, lontan nou sòti. Pou èt selektif, pou fè yon seleksyon de ceux qui veulent un changement d'objectif du système.